Bonjou, Radio Caraïbes. Wi, daprè enfòmasyon m pran, se sa yo di m. Yo di m se mesye 400 Mawozo yo ki pran l. Paske komisè Kwadèboukè lan, yo t al fè yon patwouy yè swa nan zòn kote li te ye an. Yo di yo pa jwenn li. Moun nan zòn nan genlè bay enfòmasyon, yo di se mesye 400 Mawozo yo ki pran l. Donk nou rele nan telefòn ki te nan men li an, kisa nou jwenn? M rele l, m pa janm jwenn li, se bò dizè, lè m ap pèsiste, m rele, yon moun ki pran apèl la, l annik di m alo, m annik di alo tou, epi moun nan tou fèmen apèl la, telefòn nan, pou tèlman m ap pale avè w lan, m pa janm jwenn li. E kisa w ap mande maten an la? Ki mesaj ou vle lanse? A kiyès ou vle adrese w? Wi, madam. Kominikasyon koupe. Ke nou se 2 ti jèn k ap ki fenk ap vini, k ap fè efò, nou gen 2 timoun pou nou leve ansanm. Pou yo lage mari m pou mwen silvouplè, paske 2 malere nou ye, 2 malere k ap fè efò nou ye, pou yo lage mari m pou mwen, pou l ede m bat ansanm avèk timoun yo. Tande non, madam, ou pa t tande mesay mawozo a, ou pa t tande mesay la, nou vyole limyè wouj, li te di piga moun sòti, mari w la menm al sòti. Non, mari m nan te sòti jis nan aprè midi. Non, non, li te di yè, li te di yè, plim de bouch. Nan lajounen pa t gen anyen. E vre? Menm kon wè yo pa, ou pa wè yo, yo wè w wi. Te di pa, tout moun sa w wè k vin mouri la, e moun yo voye vin mouri. E moun yo voye mouri. Fò nou pran lanmò. Fò nou pran lanmò. Yè sa rive, se yè yo. E kisa matomann yo rele Ariel Henry a di anndan, hein? Bon, èske se yon priyorite? Ah, li pa priyorite vrèman. Li pa priyorite. Paske lanmò se akò, bagay gouvènman. Son peyi ameriken bay nèg yo pou depatcha, paske moun sa yo bezwen pran, epi yo menm yo met madanm yo pou yo laba, yo met pitit yo pou yo laba, epi yo vin voye, vin ede. Se misyon blan nèg yo vin fè, se kontinite blan. Madam, ou gen pitit avèk polisye a, Colas Jean Benson? Wi, nou gen 2 ti gason. Kounye a la l sòti. Mawozo, mawozo, lanmò 100 jou di piga moun sòti. Ok. Ebyen dakò, donk se enfòmasyon sa ki konsène polisye sa ki on nouvèl viktim de bandi yo, kote madanm ni idantifye li ta twouve l nan men nèg 400 mawozo yo, donk ki pran l yè nan zòn Duval la. Pito w pat di e polisye paske w konnen yo nan dyèl avèk lapolis la. Non, y ap konnen kanmenm. Yo gentan konnen. Depi nan lajounen, se bò katrè yon zanmi vin rele l pou l sòti ansanm avè l. Depi l di w pa sòti, ou pè lari a blanch kou koton, li di pa sòti, pa sòti. E nèg sa yo k ap dirije peyi a madanm. Yo di, ann fè yon ti pale avèk lanmò non. Lanmò e mete madanm nan e lanmò ou konnen polisye pa gen kòb mèt la. Polisye pa gen kòb, bon, ou te di piga moun sòti, l al fè yon ti enpridans, li wè solèy pral kouche, l al fè yon sòti. Donk di l pa fè sa ankò e voye l ale pou mwen. Tanpri lanmò e voye misye ale silvouplè. Lanmò ta Ou te tande voice misye a? Non lanmò pa janm rate jounal sa. Lanmò pa janm rate jounal. Li se site non mwen. Li pa pa site non mwen. Men lanmò di l pa fè kidnaping ankò, li te rantre nan twou l li menm. Se li te al rantre kounye a l tounen ankò. Non non li sanksyone misye petèt misye sot nan lari li te di piga moun sòti. Li pral lage l talè. E lanmò libere sitwayen an pou al jwenn fanmi l. Pa ba l kou non ok. Ok. Toutalè n ap pral pale avèk direktè ONM nan. Men bann gade pou n ka fini ak repòtaj sa e aprè pou n pran Luckson ki. Non, nou gon ka kidnapin. Nou gon lòt ka ankò? Nou ka fè kidnapin nan epi koulye an pou n fèmen. E pou n retounen nan sitiyasyon ayisyen nou yo ki an difikilte. Richard poko janm antre lakay li non. Richard poko janm antre non. Moun yo rele li pa janm jwenn Richard non. Richard Chandmas. Richard ki te nan k ap pou pat la, ki nan k ap vann pyès machin etsetera. Menm jan sa k te rive Socrate la genlè e menm wout la Richard genlè pran. Mwen pa gen nouvèl Richard non. Petèt madanm nan t al pwomèt nèg yo 100 000 dola epi nèg yo mande madanm nan ki 100 000 dola l ap pale madanm nan al di se ayisyen. Depi lè yo di madanm pa janm pèmèt rele sou nimewo ankò, nimewo mari a. Richard pa janm pale a moun yo. Mwen pa gen nouvèl Richard non. On madanm ki vin plenyen pou mari l bandi kidnape. Madam bonjou. Bonjou entènot, mwen se madam Labissière. Mari m sòti l te gen randevou pou li al chèche yon moun Leogane pou l tounen avèk moun nan k ap pati an mèkredi. M t ap dòmi men m te konnen l prale. Men lè l ale deplase al deplase anviwon 5 è edmi 6 è. Sa vle di ke frè l temwen ke l deplase, mwen m t ap dòmi. Epi lè m vin leve m pa tande l, m rele l, m rele l, m pa janm jwenn apèl li. Telefòn li fèmen depi dimanch swa. Ki se Labissière Rolph. Men bò lakay nou yo rele l Jimmy, se yon chofè moto li ye. Moun li al chèche Leyogàn nan, li te konn travay avè l, li pa travay avè l ankò. Pa le fèt ke pa gen posiblite, men dam nan pa asirans, si lè l ap antre Pòtoprens se li toujou rele vin chèche l. Kounye a vè 11 è 31, telefòn mwen sonnen. Lè telefòn mwen sonnen, m di alo. Li di m wi, e rann sèvis bay chagren, bagay sa yo. Rele dam nan pou li di l ke yo ta sanble kenbe l paske yo mande 400 mil dola. Pandan ke nou mande m 400 mil dola, m rete kwè ke nou ap tande m. M gen 3 timoun, se kay manman m m ap dòmi avè yo. Mesye a se chofè moto l ye. Machin nan ki nan men l la e pa pou li li ye. Silvouplè, fè m gras. 3 timoun menm lekòl m poko ka antre 3 timoun yo. Antre nan pitye pou mwen. Nou gen sè. Ki kote? Li ta pral, li ta pral Leyogàn. Sa vle di ke li soti Dèlma, li pase pa 32 pou li ale. Paske se sa l toujou fè. Wi, fò m ta konn ki andwa yo anlve li. Sa vle di ke dam nan rele m. Se dam nan ki leve m nan dòmi, li di m konsa ke Labisyè rele l nan yon nimewo kote ke l di li pral pran Matisan. Wi, yo kidnape l Matisan. Yo kidnape l Matisan, depi l te gentan di l pral pran Matisan. Yo kidnape l zòn Matisan. Ce qui veut dire ke m te vini la pou nou antre nan pitye, m pa gen 400 mil dola nou mande m nan, m gen 3 timoun, e kay manman m ap dòmi. Sa vle di ke m panse ke nou gen sè, nou gen manman. 400 mil ameriken? 400 mil dola l jis di m nan telefòn nan, li pa pale avè m pou lontan. Li pale avè m vè 11 è 31, premye apèl la. Fò pa fè erè non, paske ou gen dwa wè se ameriken, w al panse ayisyen, w al pote, prezante yo bagay sa epi ka vit vit. Se sa k rive avèk Richard. Madanm nan al di 100 mil, lè yo konnen se yo t ap voye pran l, yo t ap fè l kote l vini. Epi madanm nan al di 100 mil ayisyen. Depi lè yo koupe kontak. Se sa k fè m vini la. M panse ke ak Bob se vwa m ap rive pi lwen. Bon, radyo a, radyo a. Ak radyo a vwa m ap rive pi lwen paske. Nèg yo tande, yo tande youn, an m pa nan kòkòday avè yo. An m pa nan griyen dan avèk vakabon mwen. M pa nan griyen dan avèk malandren. Paske m gen 3 timoun. E mesye de m gen 2 timoun, se chofè trafik li ye. Machin nan pa menm gen plak menm. M pa ka anpeche yo tande nimewo a. Machin nan pa gen plak, se yon machin li rann sèvis li dedwane, se yon Nissan Rogue. Ok, te nan men li? Ki te nan men l. Yo pran l ak tout machin nan? Yo pran l ak tout machin nan. Ah bon? Dakò. Enben, mesaj lan pase, donk nou espere mesye yo tande kri w e ke yo libere ou pa janm nan pale avè l? Mari w. M pale avè l a 11 è 31, apre sa m vin pale avè l vè 2 zè. Lè m vin pale avè l vè 2 zè la, m t al kot on moun. M di l mwen nan bwi, lè m rive m a rele l. Lè m rive, men 2 premye apèl yo se avè m li pale, se li k pale avè m. Lè m vin antre, lè m vin tounen apèl la nan nimewo l rele m nan, paske l te di m met minit sou nimewo a. Lè m vin tounen apèl la, m di l alo, m di l ou mande m, mari m nan di m nou mande 400 mil dola, m pa konn konbyen ki 400 mil dola, m pa gen kòb sa non, n ap mande m, bon m lè sa a dola ayisyen m pa genyen l, m pa posede l. 3 timoun se kay manman m ap dòmi, m pa gen pèsòn. Sa vle di ke menm lekòl m poko prepare pou timoun yo. Silvouplè, fè m gras la, nou gen sè, n gen manman, antre nan pitye pou mwen, se ayisyen ak ayisyen, se anba drapo nou n ye. Mande, m koube m byen ba, koube m byen ba, byen ba, e m vin a premye ti gason, 2 pi piti yo m pa vin avè yo. Nan, fè ti nèg la di 2 mo non. Fè ti pale non, pase petèt kot papa w ye a, yo ka fè l, yo ka mete w radyo. Ou konprann? Pale, pale, pale. Bon, m ap salye nou, non pa m se Bercin Wolf. Fò w pale pi fò wi, Wolf. Wi, bonswa. Non pa m se Bercin Wolf. M se premye pitit papa m a manman m. Bon, sa m te ka di. Wi, pale a mesye yo, pou papa ou, m ap mande chèf yo, mande yo pitye pou papa m pase se sèl li ki tèt fanmi an, li ki pou travay pou ba nou manje, peye lekòl la. Ti mesye yo menm afè lekòl poko òganize, ou pa menm konnen. Men moto a lakay mwen, machin nan se prete prete machin nan pou l al chèche dam nan pou l ale. Men moto a e lakay mwen l ye. E deyò 32 a l ap travay sou moto a. Sa vle di ke m panse ke n gen fanmi, n gen sè, 3 timoun ki nan men m. Kòb nou mande m nan, m pa rete kwè ke m pral jwenn li, kote m pral jwenn li? M p ap travay, m p ap fè anyen. Kote m pral jwenn tout kòb sa nou mande m nan? M pa janm ap travay, se sou moto a 3 timoun yo ye, sou kont li m ye. Kote m te rete te gen pwoblèm, se manman m ki ebèje m. Si yo vle yo ka voye jounalis al vizite kote m ap dòmi an pou yo wè eta m ap dòmi. Silvouplè, pitye pou mwen se ayisyen nou ye. Se anba drapo nou ye, se menm avè nou m ye. Nou gen sè, n gen manman, tanpri, m koube m byen ba devan nou. M ap met ajenou nan pye nou, silvouplè fè m gras la non. Gen pitye pou mwen, m ap rele nou papa. Papa m ap rele nou wi silvouplè. Tanpri frè m si m te wè m ta pase men nan tèt ou. Gen 3 timoun anyen m poko prepare tanpri fè m gras non souple. Yo renmen lè w met otorite devan non yo renmen sa di tanpri otorite yo. Oh. Otorite yo, chèf yo, papa m yo, chèf siprèm, tanpri, fè m gras. Di yo konnen nan men peyi a ye. M konnen peyi a nan men nou li ye, men m konnen n konn gen pitye. M konnen gen moun ki konn vin devan nou, n jis pa deside fè l anyen, n kite l ale. Fè m gras pami youn nan moun sa yo n konn fè pitye a. Fè m pitye non papa. Si m te jwenn ou m ta niche talon soulye w. Paske m pa gen kòb nan mande m nan non. Fè m gras non souple. Pou libere mari w, pou w kapab al degaje l sou moto a pou wè si timoun yo ap pran wout lekòl. Ok, dakò. Dakò, epi mèsi anpil. Tout rad yo, pale avè yo, donk y ap vin wè se yon moun ki pa gen anyen nan men li, yon mouda chire k nan men yo, epi yo libere. E se okazyon tou pou n raple atis Money G, wi, Money G toujou nan men bandi yo. Malgre yo bay lajan, yo di. Wi, yo bay 25 mil dola ameriken. Pwòch misye swete jwenn liberasyon sitwayen sa a ki nan men mesye yo, malgre gen On vèsman, on premye oubyen tout vèsman yo bay? Bon, kantite sa yo genyen, petèt fanmi an genyen, yo bay. Bon, l t antann avè yo, selon sa frè a di, yo t antann pou 25 mil. Yo di voye 25 mil la. Yo fin voye 25 mil la, aprè yo di yo, donk, chèche on lòt ankò. Chèche on lòt 25 mil. E depi lè yo pa pale a Money G, yo pa konn sa k pase. Money G soufran, li pa gen lontan sa, li te sot fè on operasyon nan kè, on bagay de sa. E fòk nou di gen plizyè lòt moun ki nan men mesye yo, sitou ekip 400 Mawozo a, nou aprann genyen Jean Franck Desprero oubyen Despero ki nan men mesye yo avèk 2 lòt anplwaye Fon Koze. Donk fanmi an pa konnen a ki sen pou yo adrese priyè yo. Donk yo mande ankò yon fwa avèk Lanmò 100 jou, Lanmò 100 jou, m si ke w gade imaj y ap kouri dèyè frè ak sè w yo Ozetazini, hein? Donk ou pa ka ap fè menm bagay lan. Paske la lè w kenbe yon moun w anpeche l vakye a okipasyon l pou sa l fè, hein, li redi travay pou pran tout nan men l lan, m pa kwè gen diferans non. Non, e menm travay la. M pa kwè gen diferans non ant frè avèk sè w, menm san avè w, ou kenbe l pou pran tout sa l posede a, m pa kwè gen diferans non. E menm travay la l ap fè wi. Se kontinite travay anba pon an wi. E kontinite travay anba pon an se Texas sa wi mesye sa yo ap fè isit. E pou blan wi. E pou blan y ap fonksyone. E pou blan y ap fonksyone. Se pou estèmine nou grenn pa grenn. An pa wè klè. E travay la y ap fè. Yo kontinite travay la wi y ap fè. E yo mare kòd sosi. Alò, tande non mesye, ann klè mesye. Alò pou Asalòs rete l fè yon deklarasyon, Asalòs wi. Li di w pou yon asasina yon prezidan ap fèt la nan lakou Lèzetazini an pou l pa okouran. Asalòs ki di sa wi. Peyizan ki byen lwen nan Okap la fè menm de, a di blan an pa konnen mesye k ap fè kidnaping nan. Blan an pa konnen zam k ap vin jwenn mesye yo. Ou wè yon dènyè zam, yon egzibisyon zam yo lage sou entènèt la la. Yon premye fwa m wè sa. Bwat a zam nan tou gen pòt pòt chajè li. Li gen yon chajè. M kwè katouch sa a si w pran li, ou pran l nan ren l koupe ren w. Ou pran l nan ren l koupe ren w. Pa byen pale ponyèt bagay anble avè l yo te kase pye Jovenel la. Donk yo moutre w premye yon zam wi, gade li gen 3 kote, li gen 3 chajè de rezèv anba vant li. Sa annik fini avèk premye an, ou pase dezyèm. Mwen talè mwen chèche videyo a moutre w. Nèg yo gentan gen nan men yo la. Yo gen nan men yo. Yo gen nan men yo la. Yo gen nan men yo. Ah, Etazini pa konnen? Etazini pa konnen? Etazini pa konn katouch yo? Enben monchè, enben fò n ta avèg nèt pou n pa ta wè kidnaping sa a se yon bagay pwason k kraze nan bouyi kòd sosis. E kiyès ki pou arete nèg k ap fè sa a? Lapolis? Kiyès ki mèt lapolis la? Kiyès ki bay lòd pou mete moun nan tèt lapolis la? Nou genlè, tèt nou genlè pa bon. Nou poko janm konprann nan kisa n ye la? Ou pa wè se yon endou se cho, ou pa wè yo fin pase fwontyè a, yo rive anba pon an, yo wè siklòn pa vini pou te touye yo. Tout priye Etazini ap priye, se yon siklòn pou te pase pou te estèmine yo grenn pa grenn, voye yo al voye yo nan lanmè, ou wè pa gen siklòn, je wont je lemond ap pale, ou pa wè l pran yo l al mete yo nan yon chanm fwad fè nwit la, san kabann, san dra, san matla. Ou pa wè l, yo pran tout afè moun yo. Lakay Etazini, moun fè 8 jou san bwose bouch wi mèt la. Anndan prizon kay Etazini wi. Wi, se konplike. Anben mwen sèlman k konprann sa k ap pase la. Gen Sendika Nasyonal Polisye Ayisyen.